E kijan bagay imigrasyon an rive sou ou, paske ou menm w ap fè antre sòti, paske ou viv isi, men w ap fè antre sòti Ayiti vini Repiblik Dominikèn, kijan sa rive sou ou, paske y ap depòte anpil Ayisyen nan moman yo la? Bon, zafè depòtasyon an, li afekte tout moun. Li afekte. Bonswa sitwayen, kòman w ye la? Bonswa patizan, nou anfòm e ou menm? Ou konnen nou la, n ap lite. E mwen menm m rele Herby Sanon, e Haitiano RD. Se yon reyèl plezi jodi a pou nou fè yon ti pale ansanm avè w la nan kamera. Di nou, kòman w rele? Non pa m se Simon Transfè. Simon Transfè. A, sa se non empresa a? Ya, sa se non transfè a. Simon Transfè. Non pa m se Wasner Simon. Ok, Wasner Simon, epi konpayi a rele? Simon Transfè. Ok. Enben, di nou non, kisa ou ofri, ki sèvis ou ofri nan Simon Transfè? Simon Transfè ofri tout sèvis de bon kalite. Nou bay bon sèvis, nou rapid e nou konfyab. Sa vle di gen anpil moun ki fè nou konfyans. Depi moun nan te mèt, depi moun nan fin remèt nou afè li, toutotan nou pa remèt moun k ap resevwa li a, nou pa anpè. Se sa nou bay kòm sèvis. E nou konnen nou gen anpil moun tou ki toujou sipòte nou nan sans sa e ki konnen egzakteman ki sèvis nou bay nou menm. Sa vle di, lè w pale de Simon Transfè, sa vle di depi se bagay ki gen pou voye Ayiti oubyen pou soti Ayiti pou vin Sendomeng, depi w chache Simon Transfè, tout bagay oke. Wi, pli souvan nou travay de Sendomeng a Ayiti. Nou ka vin avè yon ti bagay konsa pou yon moun ki pa gen okenn rapò avèk Leta, nou ka pote li pou soti Ayiti vini Sendomeng, men se Sendomeng a Ayiti. Paske Sendomeng a Ayiti, moun yo voye manje, yo voye kabann. Si w gade sou machin nan la, w ap wè kabann, w ap wè chèz, w ap wè bout sak manje. Se sa nou fè, se sèvis sa nou bay. Men nan ki zòn ou fonksyone menm? Èske nan tout Repiblik Dominikèn nan ou fonksyone oubyen ou gon zòn ou plis pase? Bon, le pli souvan, m kapab di w sa depan. Mwen gen yon wout ke m fè le dimanch, se m rete Laguna Salada, m vin de Laguna Salada a Isabela, de Isabela a Castillo, de Castillo a tout rejyon ki gen pou wè avèk zòn Isabelle la. Men nan yon lòt depatman, fòk moun nan ta gen yon bagay ki trè enpòtan, sa vle di ki ka kouvri frè ke n a pral gate a pou nou menm n a chèche pou li. Sa vle di kenenpòt kote moun nan ye a, depi l rele w, w ap vin sou li, paske men fòk li gen yon kantite bagay pou ou menm ka fè deplasman si l lwen. Egzakteman. Nan ki dwàn, nan ki fwontyè ou sòti? Èske se Jimani oubyen Dahabon? Nan ki zòn? Nou pase pa Dahabon, men nou se nèg Hinche, nèg Plato Santral. Ok, ou se nèg Hinche, Ayiti, Plato Santral. Ok, men di nou non, èske si toutfwa yon moun ta vle voye w yon motosiklèt, èske ou pote bay, èske ou pote bay sa yo tou? Tout tan bagay la legal, nou pa gen sèvis nou pa bay. Ok, sa vle di lè w di legal, depi moto a gen papye? Depi moun nan achte moto a sou non li, li gen yon ak de vent, de vant, sa vle di li gen fotokopi sedola dominiken oubyen ajans ki vann li an, li gen yon kat liberasyon, nou pa gen pwoblèm avè moto sa pou nou pote l pou moun nan. Men toutotan moto a ilegal, nou menm nou pa rantre nan bagay ki ilegal. Ok, bon, de tout fason, m konnen w prese, dimanch la gen anpil kliyan k ap tann ou. Se yon reyèl plezi pou nou fè ti pale ansanm avè w. M panse n ap rejwenn ou nan yon lòt videyo ankò pou nou pale plis. E si toutfwa ta gen yon moun ki ta vle kontakte w, ki gen yon bagay li vle voye Ayiti, e èske ou ka kite nimewo telefòn ou, ou se nimewo biznis konpayi a, pou yo ka rele epi pou yo jwenn sèvis? Wi, nou pa gen pwoblèm ak sa. Si toutfwa yon moun ta gen nesesite pou nou menm, li kapab kontakte nou nan 809 205 50 50. Sa se nimewo WhatsApp nou. E le pli souvan, depi moun nan kontakte nou, nou gen dwa bay nimewo ki fonksyone Ayiti yo tou. Men sa se nimewo entènasyonal nou, nimewo Sendomeng, 809 205 50 50. Ok, e yon dènye kesyon, e kijan bagay imigrasyon an rive sou ou, paske ou menm w ap fè antre sòti, paske ou viv isi, men w ap fè antre sòti Ayiti vini Repiblik Dominikèn, kijan sa rive sou ou, paske y ap depòte anpil Ayisyen nan moman yo la? Bon, zafè depòtasyon an, li afekte tout moun. Li afekte nenpòt sitwayen ki gen rapò a yon biznis, nenpòt sitwayen ki gen yon jaden, ki gen yon fink, nenpòt sitwayen ki gen yon anplwa, ki gen yon faktori, li afekte tout moun paske lòske se Ayisyen ki fè mendèv la nan peyi a, li vin soti yon enkonbreman pou nou paske nòmalman lè Ayisyen an travay, li gen fanmi li an Ayiti, li anvi voye yon ti machandiz ba li, nou menm nou jwenn Ayisyen sa, nou fè yon ti monnen ansanm avèk li, pandan n ap bay sèvis. Men lè Ayisyen an pa ka soti pou l al travay, oubyen imigrasyon pran l ale, nou menm tou nou fè yon retrè nan biznis la. Ok, de tout fason, pa rapò a papye oubyen kenenpòt lòt bagay, si w ta gen yon konsèy ou ta vle bay Ayisyen k ap vin isi, ki gen pou vini oubyen ki ap viv isi a la, ki konsèy li t ap ye pa rapò a papye, si yo dwe legalize yo, yon fòm jan bagay sa yo? Pa gen peyi ki pa gen imigran. E chak moun ap travèse yon sitiyasyon difisil. Dè pafwa ou konn anvi fè bagay la ou pa kapab. Men toutotan ou pran yon desizyon pou fè l tou w ap fè l. Se sa k fè konsèy pa m avèk nenpòt sitwayen ayisyen k ap viv nan peyi a, paske nan je dominiken nou pa sanble ak sitwayen. Nou sanble ak moun ki vin chache lavi, nou sanble ak, tankou yon dominiken te di devan m, ke ayisyen pa yon nasyon, ke ayisyen se yon mas ki soti yon kote ki vin anvayi peyi yo. E konsèy pa m pou ayisyen k ap viv nan peyi Repiblik Dominiken an, fè ekonomi pou w kapab legalize tèt ou, fè yon paspò, emèt yon viza, oubyen si w pa kapab, chèche mwayen legalize tèt ou yon mwayen pa yon lòt, swa avè yon patwon, oubyen nan delegasyon, chèche konnen kòman ou ka degaje w pou legalize tèt ou. Paske lè w ap viv yon peyi, ou legal, ou vin santi w yon moun ki lib, ou ka fè nenpòt sa w vle. Men lòske w pa lib, lòske w pa legal, ou vin sanse pa lib, epi ou toujou ap viv nan mawon. Depi w ta tande gen chèf, ou anvi kouri, ou anvi sere, ou anvi pa kay travay, sa vle di tout sa yo vin fè yon retrè nan lavi w tou, antanke lòm. Sa vle di, toutotan w legal, ou gen paspò, ou gen viza w nan pòch ou, ou gen dwa di bon jodi a kote jou travay la ye m pral mete l. Se travay ou vin travay, daprè mwen menm. Ou konprann? Se sa m sispèk ki te kapab yon konsèy pou mwen avè nenpòt Ayisyen ki kapab tande m nan moman la. A men oke frè m, pa gen pwoblèm, se yon reyèl plezi, nou p ap rete anpil tan ankò, e nou espere jwenn yon lòt videyo ankò. Simon Express, Enfo Kale Ayi, kenenpòt sa w gen ou vle Ayiti, anni kontakte Simon Express nan nimewo l sot bay la la, n ap kite l la nan kòmantè tou, ou mèt kontakte l, kenenpòt bagay la, l ap prale Jan w ba l la ap rive konsa, sen e sof, jan moun yo di a. Ya nou tout konn sa deja, mwen menm se Haitiano RD. Bon bagay.